Mwen, m rele Jidlove. 12 an. 12 an. Ki klas w ap fè? Uityèm ane. Uityèm ane. Ok. Ki mwayen nou itilize pou nou ka jwenn dlo? Bon, dlo a, zòn nan pa tèlman gen dlo. Dlo gen an tèlman lwen. Ok. Men pa gen moun ki vizite nou? Non. Vin pale avèk nou, pa gen moun nan leta menm? Non. E lè nou malad, èske gen lopital la? Li gen ti lopital, men pa yon lopital jan w panse a, kòmsi yon gran lopital. Sa vle di la, si yon moun malad la, ou cho? Wi. Èske dlo trete menm? Gen kote ou jwenn dlo trete la? Sa vle di nou itilize yon sous, pa vre? Nou pran dlo. Wi. Li lwen la? Wi, sous la trè lwen. On pase nan pòs. Ok. Men pou kounya la, lekòl pa fonksyone la? Lekòl la pa fonksyone. Poukisa? Yo bay vakans pou kanaval la. Kounya kilè n ap tounen lekòl la? Lendi. Kisa yo fè nan zòn nan menm? Kisa nou pwodui nan zòn nan? Zòn nan, sa nou fè, kòmsi depi lè sezon rive, pou nou fè jaden, tout moun, ou wè tout moun tchake tè, epi yo plante, fè jaden. Ok, men, e mwayen pou nou manje, tankou nou manje diri la oubyen? Diri? Non, bagay nou travay fè, e li nou manje. Tankou kisa? Kisa nou fè nan zòn nan? Mayi, pwa, patat, manyòk, joumou. Ok. Men nou nan mwa fevriye la, kisa nou menm nou fè nan zòn nan nan moman sa yo? Nan moman sa a, nou tchake tè yo. Ok, nou pa plante? Non. Men ki mwa n ap kòmanse plante la? Mas. Mas, ok. Men chak kilè lapli tonbe la? Lapli a depi fè mwa mas. Ok, pa gen lapli la menm menm la? Non. Bon moun ki di menm si wè tan an pare la, bwèt lele. Non. Chaje menm. Èske w gen yon mesaj w ap voye bay otorite yo menm? Kisa l t ap ye? N ap mande pou yo ede nou a peyi a paske popilasyon an, li pa gen tèt ansanm. Ata dlo pou nou jwenn pou nou bwè, dlo a trè lwen epi pa gen dlo nan peyi a. Ok. Se sa sèlman nou bezwen? Nou bezwen dlo epi nou ta bezwen kòmsi pou popilasyon an chanje nan fason li ye a paske popilasyon an li trè difikilte paske nou pa jwenn dlo epi bagay tèlman vann chè epi ou pa gen lajan pou achte l. Ok. Ti videyo sa a moun yo pral gade l. Ou di m zòn nan rele? Bachèt. Bachèt, Gwavye? Wi. Bachèt. E lè nou bwè dlo a, nou pa gen vant fè mal, nou pa gen deranjman? Bon, dlo ka ban nou maladi paske nou menm dèfwa nou konn achte bagay nou trete yo. Tankou kisa, a kisa nou trete yo? Nou konn achte klowòks. Pou n bwè? Nou pa met anpil. Nou pa met anpil. Nou achte klowòks nou met nan dlo a pou n bwè? Wi. Merd. Men lè nou bwè dlo sa li pa deranje nou? Nou pa gen yon dyare, nou pa gen yon lòt deranjman? Vant fè mal? Nou konn gen vant fè mal. Kyèt. Se grav wi man. Men boutik yo pa vann dlo trete? Non. Pa gen boutik ki vann dlo trete la menm? Non. Popilasyon an vrèman grav wi la. E sa la, mayi sa la, mayi sa la, kisa w pral fè avè l la? Ou ka mounen l, ou ka pile l. Men, lè nou mete l anlè pyebwa sa la, pou l sèch. Wi, pou bèt pa manje l tou. Pou bèt pa manje l? Wi. Men lapli pa konn mouye l? Menm si lapli mouye l, li pa gen anyen. Li pa gen anyen non. Ok. Chaje menn, m te kontan pale avè w wi menn. Paske m pral, gen moun m panse k ap rive nan zòn nan. Mwen menm tou, m pako konnen la, se peyi a k pa bon menm, paske m te konte vin la pou. M ta renmen konnen kòman w rele, ki kote w sòti. Ok. Non pa m se Louis Michael menn. M sòti Senmak. Fanmi cheri a, kòman w ye la? Nou la wi. Wi. Monchè, non pa m se Louis Michael. M sòti Senmak. Ou konn kèk kote Senmak? Wi. Tankou kote, ki kote Senmak ou konnen konsa? Lasiri, Zèl Dwat, Lasiri Pwolonje. Oh, ok. Ou gen moun ki Senmak? Wi. Kiyès konsa? M gen kouzen m, matant mwen. Mwen rete Blòkòs menm, Blòkòs 3. Ou konn Blòkòs 3? Wi. Ok. Mwen rete Blòkòs 3 menm. Senmak, Blòkòs 3. Vle di menm nenpòt lè la, m ka kwaze avè w Senmak la? Wi. Ou ka kwaze avè m, m gen dwa pa rekonèt ou, m gen dwa bliye m tou, m gen dwa bliye w. M p ap bliye w mwen menm, m p ap bliye w.